dènye. M gon misyon nan zòn nan. Tout nèg m eseye eksplike bagay la, yo sòti pou yo kont mwen. Sa l ye la a? Baz, m di tèt mwen, nenpòt sa m konnen nan katye sa, oubyen nenpòt sa m konnen sou madanm yon patnè m, m ap rele l m ap di l sa. Ha! Ebyen, mwen menm wè m ap gade la, wè jan w ap gade m la, lestomak mwen tèlman glise, gen bagay m pa ka kenbe. Mesye! Se sa k fè m rele w. Hey! Ban m di nou yon bagay. Mwen nan bagay tripotay sa mesye. Wè si nou pa pote pou li, n ap trennen. Ban m ba w. Wè Cristiano a 5 balon dò, Messi a 6, nan tripotay la m gen 10. Se non. M pral ba w sa k pase. Gen bagay w pa janm konnen. W ap chache konn afè moun, epi lakay ou menm plen ravèt. Wi, m konn sa monchè, lè w bezwen netwaye kay moun, poutan lakay ou sal. M konn sa. Men pwoblèm ki genyen an, se ke nèg yo kont mwen, si m konn yon bagay sou madanm yo, m di yo sa, yo di fwaye yo m bezwen kraze. Wè, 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 ou di kisa m ap fè nan tripotay sa? M ap swiv. M konn sa. Sa ki la, mesye, sa ki la? Yo, kot fini menm, ou pa wè misye? Depi lè a, m pa wè sa. La afè pa m. Ou menm ki te dènye ti nasyon. Ah, m pa fache di w. Yo men, wè misye men. Se gon bagay l ap fè nan zòn nan, m pa renmen menm non baz. Sa l ye konsa? Pa ken bouda w la, pa ken bouda w la. Ah monchè men, m pa prete frè m, m pa prete. Di sa m di w la menm. Misye menm, se mache pale moun mal. Ou ka renmen yon fanm la baz. Misye rele yon lòt moun li di sa menm. Kiyès, kiyès? Misye! Ou konn mwen jodi menm nan menm. Ou konn mwen jodi a. Ah monchè, wè sa skin sa di m nan menm. Bagay serye frè m. Ou pa bon non frè m. Konnen de chèn pa gen. Mesye, pa chita bò mesye, mwen m la. Ou fin pale ba. Wè misye zanmi m, bon zanmi m te. Wè m pa chita bò mesye. M gen bagay pou li, ou pa bezwen di m, m gen bagay pou li. Anben ok mesye, mwen m pa rete non. Ale mon pòt, ale mon pòt, mon zo kòt. Yo, depi jodi a ou pa zanmi m tande frè m. Ay nan moun do monchè, e pou byen nou m ye. Ah, fò chanje. Si madanm ou ap ponpe e baskile chevalye, fò yo di w. Alèz monchè. E sa nèg pa konprann nan. E sa nèg pa konprann. E menm jan tou wi. M gen bagay pou ou men. M gen bagay pou ou. Yo, fè ah. Bonswa mesye. Dat m ap chèche w la w nan baz. Ah, ou konnen fò nèg yo la, fò n fè ti pale avèk yo baz. Sa va. Se demwazèl sa a ki mennaj ou a? Yeah, ouais, voici Rosie. Eh, mesye, ma femme. Yo ba n kaka la non papa. Se mè fam ou no fam? Fanm dous. Hey, kòman sa va mesye? Ou koute l tou? Ou wè ti manzè? Ou konn kijan yo t ap rele l? Se pa Rosie konsa ti Rosie? Ou konn kijan yo t ap rele l? Siwo myèl. Hey, kòman nou? Siwo myèl yo t ap rele l. Manzè siwo myèl wi. Manzè siwo myèl. Dènye. Manzè siwo myèl. Ban m ba w, fanm sa gon pil afè. Ou wè tout avè, bay ti kout avè l. Avè sòt avè l. Èske avè sòt avè l? Ey, ey, ok, ey, ban m di w bagay. Jackson te gen fanm sa on Jackson. Close your mouth, close your mouth. Èske w konn Roro, Zizi renmen tab? Gad on koze. Kote w la? Yo, pa zafè moun. Demanti m kounya. Lestomak mwen glise. Ey, kote w konnen mesye? Ey, Jacques, lè Jacques te pran Djo pa dèyè bò kay Stéphanie an. Fè, ok, fè Rosie retire bagay sa sou li. W ap wè 5 dwèt mwen nan po bouda l. Talè, mande l si li pa renmen lè moun mòde bouda l a dan. Ey, kòman sa?